Lè w ap achte fake tout kote, yo di se Maggi ou ye nan tout sòs. Men, lè w chwazi Lakay Net Wireless and Multi Services, yo di w konn gou bouch ou. Tonton Mirak, sa w di nan sa? Enben sa w tande a se sa wi. Lakay Net sa w tande a, nou gen tout bagay agogo, sa w pa jwenn nan se piti l piti. Enben nan Lakay Net w ap jwenn konpitè, tablèt, DVD. W ap jwenn tout kalite telefòn, tankou telefòn pase dwèt. Mwen menm la m pral achte yon telefòn a bouton paske m pa konn nan pase dwèt. Nou fè faks, kopi, enprimri. Bwa Kana, pa bliye, nou gen yon barbershop move move k ap bay bèl tchas sou beton an. Ou menm ki bezwen bèl tchas, se pase nan Lakay Net Wireless and Multi Services. Nan Lakay Net, w ap jwenn tout pwodwi kosmetik yo nèt Bwa Kana. Tankou pafen, deyodoran, pat, krèm. Bwa Kana, pou pa gen twa zazo, achte deyodoran nan Lakay Net. Ou menm Tonton Mirak gen bon pat malerezman ou pa gen. Eh eh Bwa Kana, fò pa ranse w avè m. Menm lè m pa gen dan, m ap achte pat paske m rete kat aktivite. Anndan Lakay Net, nou dekode e aktive tout kalite telefòn. Telefòn nan te mèt gen kòd pit, kòd latany, Bwa Kana, n ap dekode l. Li pa ka rantre nan Lakay Net pou l soti san dekode. Nou repare telefòn, tablèt, konpitè, DVD. Pou Ayiti, nou bay transfè sou tout Latibonit la. Nou vann kat Ayiti Pam. Nou vann biyè davyon pou vwayaje ale kèlkeswa peyi ou vle. Lakay Net, nou poste nou 2200 Le Caida Road, Suite 2C, Delray Beach, Florida, 33445. Pa bliye, rele nou nan nimewo sa touswit, 561 501 47 98. 561 843 22 05. 561 305 17 85. Enben sa ou tande a se sa wi. Sa k ale k ap wè l.